ti priye ankò. Bòkò a te ba w ti priye, ti priye ankò. Epi m ap disparèt. M ap disparèt. M ap pase. Ay, m konn sa m pral fè. Yo, sa t gen piti yo. Martin gon grangou la menn, ba manje non papa. E pa pase m non menn, yo, m pa konn sa m ap fè la non menn. Wi papa. Yo, epi nou gen manch sou nou menn, e manch lan pou ba nou manje menn. Manch lan pou konnen kisa l ap fè pou ba nou manje menn. N ap wè sa n ka fè. Ay, n ap. Ann fon ti kanpe non pou n ka kontwole nèg yo pi byen menn. Bonjou mache, bonjou mache lè w wè vòlè sa yo. Yo, nèg a menn, m pa ba w manti menn, fò nou jwenn nèg a k ap pase an. Men, yo, yo, apa nou pa wè misye menm, kòman nou fè l parèt? Misye tou blese non. Se gen pran lafimen wi menn. Pwochèn fwa m ap wè sa m ap fè pou misye, m ap fè kèt menn. Maten menn bay jile nan baz la menn, kot misye? Kot yo menn? Sa fè fòkè menn, misye pa t konn konsa lontan non. Depi granm maten misye toujou vin nan baz la men kounya m pa konn sak pase misye, misye pa vini non men. Oh my God, sak pase misye? Èske gen kèk pwoblèm non? Fòl vin nan baz la kanmenm, banm tann li. Oh, sa va Jile? Wi, Jile. Sa w gen la menm? Sa w gen la, ou fè m.